Nan videyo ki te pase a, nou te pale w de tout byenfè dlo genyen sou sante w. Konsa tou, nou te pale w de pwoblèm li kapab ba w lè w pa konsome dlo. Ebyen, jodi an, nou vin pale w de yon lòt sijè ki lye avèk dlo, ki se konstipasyon. Kisa konstipasyon an ye? Kisa tou w ap santi k ap fè w konnen ke w konstipe? E kisa lè w manje l ki rann ou konstipe? Ebyen, nan videyo sa ou pral jwenn repons a tout kesyon sa yo nèt. Donk rete gade videyo a jiska lafen. Stay focus. Ou konnen deja, abone, like e envite yon lòt zanmi pou gade ansanm avè w. E pa bliye gwo tonton koze a se lòske w share, pataje videyo a. Pataje l avèk yon lòt fanmi, yon lòt zanmi pou envite l nan fanmi Jere Sante m nan. Donk, n ap vini. Kisa konstipasyon an ye? Konstipasyon an se lòske w al nan twalèt mwens ke 3 fwa pa semèn. Epi lè w ale, li doulourez, ou santi doulè, dèyè w ap fè w mal, ou ap redi pou twalèt, ou pa ka twalèt. E lè w resi fè ti twalèt la, se yon seri ti twalèt tou piti epi ki trè di. Donk se sa ki konstipasyon an. Ti twalèt yo piti piti, menm jan nou konn di twalèt kabrit, tankou ti bagay yo tou piti. Se sa, depi w wè se konsa, w al nan twalèt ou twalèt, donk ou gentan konnen w konstipe. Kisa ki ka koze konstipasyon an? Konstipasyon an, li ka koze pa yon alimantasyon ki pa rich oubyen ki twò fèb an fib. Lè m di an fib, m gen abitid pale nou de sa deja. Donk fib lan se fig mi, dlo, fwi yo answa avèk legim yo. Donk lè nou pa konsome yo nan alimantasyon, nou jis manje diri, e pil grès, eksetera. Donk se sa yo nou plis konsome. Sa li menm li ka koz nou vin genyen pwoblèm konstipasyon. Lòt bagay ankò se mank degzèsis fizik. Lè ou pa fè espò, ou ret chita yon sèl kote, w ap manje, ou bwè, ou chita, kòmsi sa nou rele sedantarite. Sedantarite, ou toujou manje, ou chita san fè anyen, manje, chita, dòmi. Donk sa vin pwovoke obezite lakay ou, ou vin tèlman gwo, ou pa ka fè pyès mouvman. Donk sa li menm li ka koze konstipasyon lakay ou. Lòt bagay ankò ki ka koze konstipasyon, se kèk medikaman, nou konn sa ki rele effets secondaires des médicaments. Donk si w ap pran des antidépresseurs, si w gen pwoblèm psikyatrik, w ap pran medikaman antidépresseurs, si w ta pran medikaman anti-asid tou, donk sa yo kapab ba w konstipasyon kèk fwa. Si w ta malad nan yon gland ki sitye l nan kou a ki rele tiwoyid, si w ta gen pwoblèm ladan l, sa ka rann ou gen pwoblèm konstipasyon tou. Oubyen tou si w ta gen pwoblèm nan kolon oubyen nan entesten, sa yo ka ba w pwoblèm konstipasyon tou. Kisa w ap santi menm k ap ba w ide ke se konstipe w konstipe? Jan m te di nou deja, lè w al nan twalèt w ap gen difikilte pou twalèt, w ap gen anpil doulè, e anplis lè w resi fè ti twalèt la, w ap wè w ap bay yon seri ti selles tou piti, tankou se twalèt kabrit, yo di e anplis yo piti tou. Donk sa se yon premye siy k ap fè w konnen ke se konstipe w konstipe. Dezyèm siy nan, w ap gen gwo vant fè mal, sa nou konn rele balonman an, vant ou ap monte. E nan konstipasyon tou, anpil fwa ou konn pa bay selles di la ditou, ou konn pa bay ti twalèt piti an menm. Ou pa twalèt menm, donk vant ou ap fè w mal, l ap monte. Se nòmal pou vant ou fè w mal paske twalèt la se yon dechè li ye, donk si w pa ka evakye dechè a nòmalman, w ap santi w pa nòmal paske se pa plas li sa. Men lis moun ki a risk pou devlope konstipasyon: granmoun yo, moun ki pa renmen bwè dlo, timoun yo, e anplis fanm ansent yo. Se gwoup moun sa yo ki a risk pou devlope konstipasyon. Men kèk nan bagay n ap manje ki ka rann nou konstipe. Nou gen chokola ki gen anpil grès, nou genyen tou pwodui letye yo, lèt, sa yo ka rann nou konstipe, fwomaj, epi nou genyen tou lwil lè nou konsome twòp grès tou, sa yo rann nou konstipe. Nou genyen diri blan, sa nou pa ta panse li rann nou konstipe akoz amidon li genyen ladan l, li konn rann nou konstipe. Nou genyen bannann tou ki se youn nan bagay ki rann nou gen pwoblèm konstipasyon anpil anpil. Donk bannann nan li se yon fib, se lòske li mur, nou kite l mur, e lè sa nou vin manje l mur, li dous, li bay, lè sa nou itilize l kòm fib, donk li kapab ede nou avèk pwoblèm konstipasyon. L ap ede nou twalèt pi fasil lè l mur. Men lòske bannann nan vèt nou konsome l la, li rann nou konstipe. E sa k fè lè gen yon moun ki gen dyare, yo konn manje bannann vèt tou pou sa. Donk bannann ka rann nou konstipe. Nou gen pen tou, lè nou manje pen twòp, li ka rann nou konstipe. Donk, e sa m toujou di nou, fòk nou fè divèsifikasyon, fòk nou gen yon alimantasyon ki ekilibre. Ou pa ka leve chak jou pou di w ap manje pen, bwè gazez, pen, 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 pen. Donk ou pa ka pa konstipe. Chak jou w ap manje diri sèlman, diri, diri, ou pa ka pa konstipe. E anplis tou gen yon lè pou manje. Si w ap pede manje ta, 10 è di swa, e lè sa w ap manje diri, sòs pwa legim, donk ou a risk pou devlope. konstipe, konstipasyon, tout sa yo ka rann ou konstipe. E nou gen 3 tip konstipasyon n ap pale w nan videyo sa. Gen konstipasyon pasajè, gen okazyonèl, gen kwonik tou. Lè nou pale de konstipasyon pasajè la, donk m ka pran le ka yon moun ki ansent. Donk nou di konsa, moun ki ansent, jan nou sot di w, se youn nan moun ki a risk pou devlope yon konstipasyon. Yon konstipasyon ki okazyonèl tou, pa egzanp, yon moun ki nan vwayaj, e kòmsi alimantasyon ekilibre l, li pa ka respekte sa vrèman. E anplis ou gen moun tou ki tèlman gen pwoblèm depi yo deyò, yo di yo pa ka twalèt, yo vin devlope yon konstipasyon. Konsa tou, konstipasyon kwonik lan, se moun ki toujou gen pwoblèm pou yo twalèt. Yo pa janm ka twalèt, yo pa renmen bwè dlo, yo pa pran fib, yo pa pran anyen, yo menm yo toujou konstipe, yo pa janm al nan twalèt. Menm jan gen moun ki kontwole sfenktè yo, ki gen randevou chak maten depi yo leve pou y al twalèt, chak aswè avan yo dòmi fòk yo twalèt. Pa kont gen moun k ap pase 5 jou nan yon semèn ki pa janm twalèt. Se son de moun ki malad, yo souvan gen vant fè mal, yo pa alèz. Donk ou menm k ap gade videyo sa, ki pa janm renmen bwè dlo, ki toujou gen pwoblèm konstipasyon, ou pa ka twalèt, ou toujou ap plenyen avèk vant fè mal, donk videyo sa se pou ou li ye. Apati de jodi an, mete fib, fè divèsifikasyon nan alimantasyon, pran plis fwi avèk legim pou kapab rezoud pwoblèm sa. Lè ou gen yon konstipasyon ki kwonik, lè ou menm ou tèlman rete nan konstipasyon, ou toujou konstipe, gen yon lè k ap rive ou tèlman abitye, w ap ka viv konsa, w ap rete, ou konn santi ke ou gen bezwen pou al nan twalèt, pa kont sa nou rele ténesme, ou pa genyen l vre, sa se tèm medikal la, ou pa gen twalèt vre non, men kòmsi ou santi ou anvi twalèt, ou gen bezwen pou al nan twalèt. Ou konn gen mis nan anis ou ki konn ap ba w pwoblèm, ki tèlman vin kontrakte, yo vin ap fè w mal kèk fwa, e anplis tou, ou konn vin devlope emowoyid afòs w ap pede fòse pou twalèt tèlman w pa pran sa w dwe pran, ou vin devlope emowoyid. Ok, pou nou konbat pwoblèm konstipasyon, li konseye pou nou priyorize, pou nou gen anpil fwi avèk legim nan alimantasyon nou, pou nou pran anpil sereyal, paske sa yo, yo menm, yo rich an fib, e anplis tou fòk nou bwè anpil, anpil dlo. Menm jan m te di nou, mwayèn nan se 1.5 lit dlo pa jou. Bwè dlo a mezi ke nou santi nou kapab, paske sa ap ede nou avèk pwoblèm konstipasyon, e pratike egzèsis fizik tou. Toujou al fè spò, sa ka rive ou pa ka al nan gym, men si ou leve ou fè kèk egzèsis fizik oubyen ou mache, ou pral yon kote ou mache, ou pa pran moto, ou pa pran machin, gen kèk kote ou prale, ou di al pa twò nesesè, ou fè ti mache a pye, donk sa ap ede nou avèk yon seri pwoblèm nou kapab gen san nou pa rann kont ke se yon prevansyon nou fè. Anplis tou, fòk nou ralanti sou sa ki ka vin bay tranzit nou pwoblèm, bagay k ap rann nou sere yo, tankou diri, bannann, e pwodui letye yo. Pwodui letye yo, anpil fwa, gen moun ki konn di yo pèmèt moun dekonstipe. Konsa tou, gen anpil fwa yo di konsa ke yo menm yo konn bay konstipasyon. Fòk ou ralanti sou sa yo pandan ou menm ou pral pran sa ki gen anpil fib yo, fòk ou ralanti sou sa ki ka rann ou pa ka twalèt yo. Si w remake nan vi pèsonèl ou, ou konn ale nan twalèt mwens ke 3 fwa pa semèn, ou souvan gen vant fè mal ou, ou pa ka twalèt byen, ou wè se yon pwoblèm konstipasyon ou genyen. Si w aplike konsèy sa yo nou ba ou, ou wè ke sa pa mache, donk li enpòtan pou w al kay medsen. Lè w al kay medsen pou pwoblèm konstipasyon, anpil fwa se konn yon fekalòm. Fekalòm nan se yon mas de sèl di ki konn rete nan anis lan. Medsen an li menm, li konn pwosede avèk yon lavaj pou ou, konsa tou, konn itilize gan, li ale, li verifye kavite anal la, lè l gade l wè se yon mas twalèt ki di, ki bouche, ki fè w pa ka twalèt la, donk yo konn anlve l oubyen yo fè lavaj. E sa k fè si w wè ou aplike tout konsèy sa yo, ou wè sa pa mache, fòk ou al wè medsen. Fòk ou al wè medsen pou l kapab ede w, paske mwen menm, nan videyo m yo, m toujou di nou ke m ba nou signe d'alerte yo, m di nou men kisa nou kapab santi, se tèl tèl pwoblèm li ye. Donk rès lan se kay doktè pou nou ale pou l kapab rezoud li. Men konstipasyon an se yon bagay nou ka rezoud avèk pwòp sa n ap mete nan bouch nou. Donk m espere ke nou te kontan videyo sa e ke videyo sa li menm l ap fè byenfè li nan lavi chak grenn moun ki pral gade videyo a. E m espere ke w ap pataje videyo a paske se meyè fason e sèl grenn fason ou kapab ede chanèl la avanse, se lòske ou toujou pataje videyo yo, pataje avèk yon zanmi, yon fanmi, e sou tout rezo sosyo yo, nan gwoup, etc. Toujou pataje videyo yo. Lè konsa mwen santi m kontan, lè konsa ou ban m fòs pou m fè plis videyo pou ou, ou ban m fòs pou m ede w jere sante w pi byen. Donk mèsi anpil ou menm ki pral pataje e ou menm ki deja pataje. Pa bliye prensip lan se abone avèk chanèl la, like videyo yo, anplis envite yon lòt moun. Babay tout moun, n ap wè semèn pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo.